Ah, pou nou al manje. Anlè nèt, anlè nèt, anlè nèt. Talè nou pral monte la, men kote. Pral monte. An patwon. Nou nan elevatè a la. Pral nan 450e etaj. Men nou nèg yo la. 450e etaj nou pral. Nou nan premye etaj la, nou pral nan 106e etaj. 106e? 106e? Sa w di m la? Konbyen jou n ap pran? How much day? Ok, katriyèm, 17 mèt, 22 mèt. Onzyèm. 14 mèt. 74 mèt de hauteur. 100 mèt de hauteur. M gentan santi m kòmanse wo. Zòrèy la ban m Li fè m sa. Yo, 36. E nou pral nan 106. Nou nan 40 la. Zòrèy mwen kòmanse ap bay. Se pa vin fè zòrèy vin bay sikolojikman. Pa vin pa santi nan zòrèy mwen. Oh, m santi w pa wè. 277. Dominicano. Señor. El señor. Señor Juan. Señor Juan. Aktyèlman la nou gentan 300 mèt de wo. Nou gentan 370 mèt. Non, nou pa atè isi. Oh, 400 konbyen mèt? Waw! Èske w la? Wè lè, wè lè, 106e etaj. 422.8 mèt. Ah, nou anlè. Oh my God. If you know, you know. Ok. Kreyla, la, nou rive, nou rive. Ok, hello. Hey, moun ap di nou byenvini la. Kote patwon ap manje la. Yo. Men plas nou la, yo rezève plas nou yo. Ok. E la, n ap chita, mesye. Yo! Alò la, alò la, la. Men ti bato anba, mesye gen bato k ap pase anba la. Manman! Non, lè vre, mesye.